Damn. Tande, tande. Tout moun k ap swiv mwen konnen m pa yon moun ki renmen foure bouch mwen nan afè moun konsa. Men, mezanmi ann serye. Kòmsi, pou yon moun kite cheve w rive nan yon eta parèy? Men kounye a la, oh, tande, m ta renmen konnen èske yon fanm konsa, li gen yon nèg, li gen yon mari, li gen yon moun ki kouche avè l oubyen èske l gen yon mennaj, l al wè l, li bo li, yo bay akolad. M ta renmen poze yon kesyon konsa. Tande, ann gade, ann gade. Tande, tande, ok. La a, ok, la a, n ap wè y ap retire, y ap retire perik la, kòman yo rele l la nan tèt li. Jiska prezan la a, sa va. E la a, wè. Ok, la a. Ouff! My God, my God, my God! Ban m eseye, ban m eseye bwè yon ti dlo. Kòmsi, mezanmi, pawòl pa pou nou. Kòman, kòman pou yon moun fè kite tèt li rive nan yon eta parèy san ke moun nan poko menm mouri menm? M gen enpresyon, m gen enpresyon dam sa poko menm mouri men li gentan bliye tèt li. Ok, m tonbe sou videyo sa, selon sa ki di nan deskripsyon videyo a, se kòmkwa se yon moun ki ap fè yon tretman de cheve. Mwen menm, pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap fè tretman de cheve, e pou fè cheve w grandi, pou fè cheve w long. Men kounye a la, èske tretman de cheve a oblije fè w rive kite yon perik nan tèt ou fè 5 mwa? Pou fè 5 mwa a yon perik nan tèt ou, hein, pou rive nan yon, ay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 . Ou rive nan yon pwen kote ke cheve nan tèt ou, m pa konn si nou konn wè yon nèg k ap travay nan min, e nan min ti sab yo, sab blan, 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 blan yo. Nou konn wè, nou konn wè bagay sa yo. Kòmsi, gen de nan nèg sa yo, lè yo fin voye pèl, voye pèl, voye pèl, nèg yo gon moman nèg yo vin rive, yo w ap wè yo, nèg yo blanch. Sa di cheve manzè tankou kote yo voye sab yo. Kote sab yo dòmi an se konsa cheve manzè ye. E w ap gade pou wè la tou gade pou wè. Wè pil sab yo k ap soti nan tèt manzè. Kounye a la ou gen pou wè moun sa li gon moun ki dòmi dèyè do l. On moun konsa menm dlo m p ap bwè nan men w. On moun konsa, menm dlo, menm ke swaf dlo t ap tiye m, m p ap bwè dlo nan men w, paske ou, men non, se trist. Men kesyon m ta renmen poze, men, se kisa lameri di nan bagay sa? Hein? Kote lameri? Hein? M pa ka konprann. On moun konsa pa ka pa salòp. On fanm konsa pa ka pa salòp. Kòmsi on tretman de cheve, menm ke m ta, fanm nan ta bezwen pou cheve l long, l ap fè tretman pou cheve l, kòmsi pou tretman fè ke cheve a menm lave l pa ka lave pou l fè nenpòt 5 mwa, pou on perik nan tèt ou pandan 5 mwa. Kounye a la, kesyon m ta renmen poze, moun sa k ap retire, k ap detache perik sa, kòman l santi l menm? Kòman sa ye? Antouka, kòm ke se travay li l ap fè, e se travay li l ap fè, se kòb li yo peye l, l oblije, li pa ka di anyen, m gen enpresyon, men an reyalite l ta sipoze mete yon mask. On travay konsa, l mande pou ta gen yon mask. Men se trist. Kòmsi, on fanm konsa, pou gen on nèg ki kouche bò kote w, kounya la, ou gen pou wè l ap plenyen, paske nèg la kite l sou kabann nan, l met tèt li anba. Sensèman, ou gen pou wè l ap plenyen, ou konprann, l ap bougonnen nan kay la, l ap di w pa wè, ou gen lòt fanm, depi w wè n gen lòt fanm konsa, moun pa pral pou konnen non, ou pa wè, ou pa wè depi kilè la, se tèt anba, se tèt anba n ap dòmi la, enhen. Otomatikman m met tèt mwen anlè, ou menm ou met tèt ou anba, ou gentan pa ka kole sou mwen ankò, men l pa konnen si e sant tèt la non k ap bay pwoblèm. Hein, gon odè tèt ou genyen, nèg la gen dwa pa gen kran sa. Hein, li ka pa gen kran sa pou l di w cheri tèt ou santi, men mwen m ap di l. Mwen menm, M ap di w li wi. Pase mwen m gentan gon nen ki diferan de nen tout moun, ou konn pa pran yon sant m pran l. Sant lan gen dwa a nenpòt konbyen kilomèt la m pran l. M pa bezwen di w pou l ta bò tèt mwen an, pou nan kay la, pou m ap pran sant bagay. Kounye a la pwoblèm nan bagay la kache anba yon bonè epi moun sa yo y ap bay moun akolad. Epi lè w wè yo y abiye byen bèl. Epi gade, epi makiyaj la menm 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 ou pa ka, ou pa, ou. Men m pa ka konprann mond sa. Ou wè moun nan ou pa menm ka konnen si se li. Ou pa menm ka konnen si se li tèlman l bèl li gon makiyaj wap di oh. Epi lè l retire makiyaj la kay li ye oh. Se tèt chaje. Sa k fè m di nou fò n pridan paske si yon fanm salòp menm a tèt li bòt ki jan l pral fè jere yon nèg la menm? Ki gason, yon gason ki pral pran yon fanm ki salòp, se yon gason salòp kounye a la pral gen 2 kochon nan kay la. Kounye a kay moun sa yo ap viv lè w antre ou pap ka bwè dlo. Yo bèl sèlman dèyè kamera. Yep yo bèl sèlman dèyè kamera, lè yo dèyè tiktok, konprann, lè yo sou rezo sosyo fin plen figi yo a makiyaj. Ou konprann? Epi non sèlman yo fin plen figi yo a makiyaj la, yo fin mete lis yo, ou konprann, fè bèl ti bagay nan tèt yo, epi filtè a, epi filtè a menm menm pou kouvri yo, sa w tande a la pitit mwen, gade, wouch! Fanm sa yo pap viv sou tè. Men lè w kwaze yo lakay yo pitit mwen, lè yo fèk leve nan dòmi, hey, tèt chaje. Makiyaj m konnen si m ap sòti avè w, w sipoze fre. Men se pa makiyaj ki fè fanm bèl vrèman. Fanm ki bèl la, l bèl natirèlman. Depi w parèt, ou wè l bèl natirèlman. Li pa bezwen pil makiyaj pou l ap gonfle figi l. Dèfwa moun nan gon makiyaj, gade, figi moun nan bonbe a makiyaj la. Figi moun nan ou pa ka, ou pa ka e kòmsi depi nenpòt ti sa w ta pase la, gade, men w, se pil farin k ap ret nan men w wi. Tankou se pat a modle kòmsi moun nan son, yow! Figi moun yo e kòmkwa se efè spesyo yo fè ladan yo wi. E m pa gen pwoblèm avè w, ou ka toujou fè ti tretman cheve w. Men pandan w ap fè tretman cheve a, tanpri chouchou, jere sa, ok? Nou pap bay tèt nou manti. Cheve yon fanm reprezante 20 pousan nan bote fizik li. Kwè m si nou vle. Sa ka rive ou wè fanm nan dwòl nan vizaj, li pa gen yon bèl achitekti kòporèl, men otomatikman li gen yon bèl cheve, premye sa moun yo ap di, li pa twò bèl non, men li gen yon bèl cheve. Sa a se yon pwen anplis, sa vle di sa se deja yon bote. Se pou m di w, gen de kote ou prale, ou pral nan yon aktivite, ou pral nan yon gradyasyon, yon fèt, so ou pa oblije toutan gen yon fo cheve, bagay kòmsi atifisyèl nan tèt ou chak jou. Sa bèl anpil lè ou gen bèl cheve natirèl ou e ke ou ka rale bèl chou, ou ka pran nenpòt kwafi ke ou menm ou vle avèk cheve w. Sa vrèman, vrèman enpòtan. Alò, si jamè ou menm ou se yon moun ki enterese avèk cheve natirèl, fè cheve w grandi, m gen solisyon pou ou. Définitivement, vous voulez voir pousser vos cheveux naturellement dans peu de temps tout en évitant des produits chimiques? Ben, Sofer est votre solution. Dorénavant, laissez-nous prendre soin de vos cheveux. Laissez-nous vous guider étape par étape sur la manière de prendre soin de vos cheveux en optant pour des produits capillaires adaptés à votre type de cheveux. Contactez-nous maintenant au numéro suivant. 849 203 75 38, 849 378 32 24. Sofer. La solution, la solution de vos cheveux.